ale, gen kote yo pa ka ale, gen kote yo ka chita, gen kote yo pa ka chita. Lè w se kretyen, gen moun ki ka zanmi w, gen moun ki pa ka zanmi w. Paske depi w manje lajan Chango, w ap peye. Men lòske w konnen w fèm, ou pa mele nan sa ki mal, ou pa mele nan sòs Satan, ebyen a pli fòt rezon, Satan p ap kapab ofri w soup sale l pou bwè l. Paske w se rele, ou rele sèvant, sèvitè de Dye. Donk, tout moun ki kite Satan konn pwen fèb yo, y ap echwe. E Satan se nan pwen fèb ou l frape w. Se sa w kite domine lavi w la, se avè l li frape w. Piske w renmen lajan, l ap frape w nan lajan. Piske w renmen byen materyèl, l ap frape w nan byen materyèl. Piske w renmen fanm, l ap frape w nan fanm. Aswè m vin di w, pa kite, m ap pale ak kretyen, pa kite Satan konnen pwen fèb ou. Lè w se kretyen, ou ka grangou, men ou pa saf. Ou ka grangou, men ou pa. Gen kote w rive, menm lè w te grangou pandan 3 jou, ou a se pou vant ou plen, ou pa ka manje nenpòt ko, ou pa ka manje nenpòt mo. E menm manje y ap ofri ba ou a, antanke kretyen, antanke kretyèn, fò w ta gade asyèt la. Èske asyèt la byen prepare? Gen otè ki chante nan 95 kreyòl. Yon chan m renmen anpil. E chan sa, li ede n renonse. Poukisa? Sa m pral wè la, se l'insatiabilité de l'homme. Adan e Èv, yo pa t satisfè sa Bondye te ba yo a. Limit Bondye te ba yo, yo pa t rete ladan l, ke n pral wè pi devan. Nou menm kòm kretyen k ap mache avèk Lesenyè, nou dwe bay tèt nou disiplin. Kèlkeswa kote nou rive, si gon bagay ki pi presye nan lavi nou, li pa ka lòt ke Lesenyè Jezi. Konbyen moun ki tande sa? Mwen pito gen Jezi pase gwo lajan. Mwen pito pa li kite mwen nan tout bagay. Pase pou m. Amen. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Pito m gen Jezi pase tout La prophétie leve mon cri anmwe banm Jezi. Premye eleman ki idantifye ke lòm kreye a l'image de Dieu, se lentèlijans, la sensibilite, twazyèmman, se la volonte, faculté de vouloir, de se déterminer quelque chose. Quelqu'un a dit, la volonté est le moteur de la personne humaine et elle implique le pouvoir de choisir. Jenèz chapit 3, le vèsè 6 a 7 ke nou sot fè analiz ladan. Bondye pa t bezwen la pou l te veye lòm. Li pa t bezwen la pou l te veye fanm nan ankò. Paske nan Jenèz chapit 2 le vèsè 15 a 17, Jenèz chapit 2 vèsè 15 a 17, Lesenyè te siyen yon akò avèk lòm. Si w gentan manm de legliz nan pwofesi, Pastè Nicolas pa oblije mache dèyè w tout kote w pase. Li pa oblije mete yon alam sou ou. Paske alam Sentespri a deja sou ou deja. Pastè Nicolas pa oblije ap veye w lè w pral lekòl, lè w pral nan fakilte. Epi samdi lè w vini pou l di l pap ba w lasèn. Alam Sentespri a sou lavi w deja. Otreman di, chak kretyen ki la a, nou gon kamera brake sou lavi nou. Wi, chak moun k ap tande m aswè a, gen yon kamera brake sou lavi w. Nenpòt kote w ale, kamera sa a, li wè w. Nenpòt kote w kanpe, kamera a li branche sou ou. Konbyen moun ki konnen gon kamera Letènèl ki branche sou yo? E sa k fè ke lè w wè lòm ap banboche, ou pa bezwen okipe yo. Lè mèt latè vle fè sa yo vle, ou pa bezwen okipe yo. Gon kamera k ap anrejistre tout bagay. Lòm avèk Dye te gen yon akò. Nan Jenèz chapit 2 vèsè 15 a 17, Letènèl li pale avèk lòm nan fason sa a. Letènèl Dye prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden pour le cultiver et pour le garder. Vèsè 16, Letènèl Dye donna cet ordre à l'homme, tu pourras manger de tous les arbres du jardin. Verset 17. Mais tu ne mangeras point, tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras certainement. Ah, Akò sa a ke Lesenyè te siyen ansanm avèk lòm, gen de bagay ke nou wè. Gen yon bagay ki mennen nou la, se lòm li ensasyab, lòm li pa satisfè avèk sa Bondye ba li. E se sa k fè ke ou wè lòm tonbe nan tout pwoblèm sa ak Bondye. Lòm pa satisfè ak anyen. Lòm pa satisfè. Bon, ann pran lavi aktyèl. Lòm pa satisfè ak yon sèl machin. Lòm pa satisfè ak yon sèl kay. Lòm pa satisfè avèk yon sèl madanm. Lòm pa satisfè avèk yon sèl mari. Se depi ann Edenn bagay la te kòmanse ap devlope nan fason sa a. Letènèl Dye di a lòm, Tu pourras manger de tous les arbres du jardin. Pòm yo, mango yo, zaboka yo, tout sa w ko wè, tout se pou ou. A, men lòm rete ensatisfè. Mwen pito gen Jezi pase vanite. Mwen pito fidèl pou li m ape lite. Mwen pito gen Jezi. Li konn satisfè m. Mwen pito swiv li. Li konn dirije m. Li konn di.